Jovenel, koko manman, kote kouran? Jovenel, koko manman, kote kouran? Ayiti, peyi Tousen Louvèti a, peyi Janjak Desalin nan, peyi Aleksann Pestion, peyi Aleksann Pestion. Se kòm m ta di w se yon mal ke w te fè l. Vote Jovenel ankò wap vote miche? Mwen menm. Ok, si m byen konprann, nou vle Jovenel Moïse kite pouvwa a. E pa sa? Nou ta vle pou l ale avèk tout rejim phtk l la? L ap fè 5 an. Moun ki ka defann pèp la. Ou ladan l tou. Mwen menm kòm prezidan peyi a. Mwen k te di w sa. An kòmsi lè m sou w ap tande pawòl tafya. Paske m deside rekonstwi rezo elektrik peyi a. Ou tounen ak rèv sa la ankò? Pou distribye kouran 24 sou 24 la ke m pwomèt la. Bon konsi se yon plòg y ap ploge nan mouda yo pou yo bay pèp la kouran 24 sou 24. Avèk lajan ke Taiwan prete nou, nou deside fè l. Poukisa w pa rakonte rèv sa nan twalèt la? E poutan. Aristide ale an 1991 lan, li te nan konstitisyon an. Poze bon kesyon. Lè prezidan Aristide tounen tou, li aboli lame. Lame kraze. Konstitisyon li te ladann? Non. Nou mete yon gwoup nèg fon tèks ki Abrakadabra. Abrakadabra. Kyèt! Sa fèk vini. Tande, tann, tann, tann. Sa fèk vini. Tann mwen. Tann. Kijan? Abrakadabra. Wè, salopri a fè m gaspiye ti lèt mwen. Li menm ki la pou l ap tann dechaj li apre. Merde. Abrakadabra. Ou fin di yon bagay ou tounen ladan l ankò. Paske se sa peyi a bezwen. E pa mwen ki bezwen l. Menm jan avèk kouran. Wi, menm jan ak kouran. Ou tounen ak rèv sa la ankò. M sot kanpe m di w m ap met kouran nan peyi a 24 sou 24. W ap ban m tèt fè mal pou tout jounen an. Montre m kote l te ye nan konstitisyon an. Montre m ni. M p ap pale de moun sa ankò pèp ayisyen. Ale, si m te konnen se yon siklòn konsa m ta pral fè. Woy chak maten, s on kesyon de timoun pa gen bwat pou l al lekòl. Cheri ban m kòb pou m al fè zong, ban m kòb pou m al nan studio. Ah, bagay sa frenk fini woy. M sove, pa gen lekòl. M sove. Limena pa ka tcheke m. M sove. Peyi a bloke. M sove. Biwo MonCash fèmen. M sove. Pa gen studio. M sove. Gen Bondye wi. M sove. Timoun lekòl chak jou. M sove. Oh gen travay. M sove. Menm yon kòb w ap voye kounya yo pè. Sove. Kote yo pral pran l? M sove. M sove. Pa gen lekòl. M sove. Pa gen travay. M sove. Timoun pa ka sòti. M sove. Pa gen studio. M sove. Biwo transfè fèmen. M sove. Pa gen kesyon de sisi al fè zong ankò. M sove. Voye cheve dèyè al penyen alonj. M sove. Gad kijan m sove non. M sove. Gen Bondye wi. Mèsi Jojo. Oh, e gwo bagay ou fè la wi. Ayayay. M sove. M sove. Pa gen travay. M sove. Peyi a lòk. M sove. Timoun pa ka lekòl. M sove. Biwo MonCash fèmen. M sove. Mèsi Jojo. M konnen la gen solisyon an pou Jovenel ale. Paske pa gen manje, pa gen anyen nan peyi a. Ban m rele lwa kaka. Pou Jovenel ale n ap bese yon grenn bannann. Nou genyen l la papa. Ban mwen l, ban mwen l, ban mwen l. Depi anvan misye sou pouvwa. Manman, men. N ap bezwen 150 mil dola atè! N ap fè nenpòt bagay pou misye ale. Paske misye bloke plimen nou, li bloke tout bagay nou. Medam yo kite nou paske n pa gen lajan, n p ap travay, n p ap fè anyen. Misye ale. Epi anplis, Papa, si gen monnen, bay monnen. Ay! Oh, oi! N ap bezwen yon ti pristè ki soti Gran Ravin. Nan mitan Gran Ravin. Twa ti wòch ki soti nan Vilaj de Dye. Twa ti kout dlo ki soti Non, eh, non, ou mèt bay vag, ou mèt bay vag, papa, ou mèt bay vag. Ou mèt bay vag, ou mèt bay vag. Li mèt fè 10 an. Li mèt fè 15 an menm, silvouplè. M pran bannann nan, papa. M pral bouri l la peze yon gaz. Pran kò l, pran kò l. Ou bi mwen dènye kòb. Hey! Ou gen kouran? Hey! Ou gen kouran? Chak grenn Ayisyèn. Mwen ta renmen mande tout moun yon minit silans pou tout polisye ki tonbe nan egzèsis fonksyon yo. Minit silans sa a, n ap obsève l tou pou polisye ak tout moun ki tonbe nan dènye jou sa yo anba maladi kowonaviris la. Sa k fè w wè Jovenel pa janm soti nòt li sou patnè k mouri an Ozetazini an? Se non an l pa ka pwononse wi. Dyòl Floyd wi, li pa ka pwononse l. Li tou pa di anyen. Yo toujou ap fè flay. Granmoun, ou jwenn 3000 goud la deja wi. Mwen menm. Ni ou tou. Ou pa gen poze m kesyon konsa. Ok? Li pa nesesè pou w genyen, pou w genyen. Si sa w genyen an ou pa fè di byen avèk li. Li pa nesesè pou w genyen, pou w genyen. Si sa w genyen an ou pa fè di byen avèk li. Li pa nesesè lè w genyen, lè w genyen. Si sa w genyen an ou pa fè di byen avèk li. Woy! Li pa nesesè. Bon, kòm m wè kabrit la nan bann nan, m pa konnen si e kabrit Fritz William Michel la, ki se minis kabrit amelyore a. Kabrit la li fè tout pakou avè nou. Ya di ke kabrit sa genlè kabrit peyi a li ye, li di li pa nan kabrit, kabrit bagay ki vann 31 milyon goud, 31 mil goud. Kabrit ki merite pou l al benyen nan pisin, ki kabrit ke tout moun ap tann pou yo wè a kisa kabrit sa ap vini. Ebyen nou gen yon kabrit peyi ki akonpanye nou la nan bann nan la, n ap swiv pou nou konnen ki rezilta kabrit sa pote. Dakò, se konsa kabrit la akonpanye nou nan bann nan, yo pa mare l, li pa gen kòd nan kou l anyen, li avè nou nan bann nan, li alatèt, li nan mitan tout kote.